Popilasyon an pa sede a la panik. Mwen di tout moun ki ap swiv emisyon sa a, donk entèvansyon ki ap fèt nan ministè de la kilti ak kominikasyon an, ki lè medya pase li vin yon emisyon, nou di yo mèsi dèske yo resevwa n lakay yo. N ap genyen an premye lye doktè Louis Charles ki ap entèveni, answit doktè Philogène ap swiv. Mèsi ankò yon fwa. Non pa m se doktè Joël Philogène, espesyalite pa m, yo di pneumologue, men sa vle di ke se yon moun ki okipe maladi ki moun nan pran nan respire. Doktè Ardouin, ki se ene m, m pa pral repete tout sa li di deja. Sa ki enpòtan, sitou mwen m pral rete nan yon kad trè pratik, sètadi ke mwen menm mwen sot nan klinik mwen la, se ke gon yon sitiyasyon de panik, men sitiyasyon de panik lan nan ki sans, se ke kanmenm, se pa paske ou touse ou etènye ki sa vle di ke ou gen kowonaviris. Sa vle di ke gen de moun la, sezon opresyon an se kounya, sezon alèji an, enben se kounya. Men malerezman li vin tonbe nan menm tan avèk kowonaviris ke y ap pale kounya. Sa ki enpòtan, se ke kanmenm nou teni kont de sentom ke nou santi. Gen doktè ki la, gen de enstitisyon ki la, sètadi ke ou gen dwa di, a, m wè nen m ap koule, m wè m ap etènye, ke sa fè 3, 4 jou m pa santi m byen. Sa ou fè, ou ale kay doktè, w ap di, dòk, m te gen yon moun ki te sot New York ki desann lakay mwen wi, m pa. M pa konnen si se anba mal k ap ret. Anba m poze kesyon. Ale. Doktè Louis Charles, doktè Philogène, e sekretè deta a la kominikasyon, edikasyon nasyonal. Ou di kowonaviris la se yon grip, li parèt tankou yon grip, men se pa yon grip. Sa k eksplike ke gen anpil chay, notaman kote m te kòmanse a, gen moun ki. Pou poze nou kesyon konsènan maladi kowonaviris e ki dan lemond kounye a, ke kounye a yo deklare se yon pandemi. E m salye popilasyon an tou k ap swiv nou, pou nou vini pou nou bay mo syantifik, mo syantifik de maladi kowonaviris. Sa lasyans panse kounye a de kowonaviris. Se sa n ap bay, bagay teknik pou popilasyon an pa sede a la panik, pou l pa jan l ap pran nenpòt bagay nan lari a, kounye a n ap bay sa lasyans di de maladi kowonaviris. E kòm nou konnen, medam, mesye, kowonaviris, nou konnen se yon viris, toudabò, se yon ajan enfeksye. Se yon ajan patojèn, sa vle di li konn bay maladi. Se yon mikwòb ki ka bay maladi. Youn nan kat mikwòb yo, nou konnen gen viris, gen bakteri, gen chanpiyon, gen parazit, eksetera. Men nou konnen viris la, li ka bay maladi. Viris ki evantyèlman ta ka frape Ayiti, menm jan l frape lòt kote. Men, pou kounye a, tankou tout done yo di l, aprè analiz, poko gen okenn ka. Dayè, n ap rapòte pwopo minis sante piblik la. Li te fè konferans ofisyèl li yè, donk se yon priz de pozisyon ofisyèl de la part de Leta ayisyen. E estatistik yo montre jiska prezan Ayiti poko gen ka. Mentnan, ou ka di m ke ou vini epi m ap touse, mwen menm mwen pral adrese senptom ke w ka di, siy, sa vle di sa w pote ban mwen yo, se yo menm mwen pral adrese pou m mete w pi konfòtab. Men sa pa rele on tretman kowonaviris non, sa rele tretman senptom kowona a ba ou a e se yo menm mwen trete. Ok? Se sa l ap di tou. Sa vle di ke si moun nan li fè sik, li fè tansyon, ou asire w ke tout sa yo. Machandiz yo menm kapab antre. Men fò machin nan pa gen plis ke 2 moun ladan l. Yon chofè avèk yon lòt moun k ap akonpanye l. Gen dispozisyon ki pran tou kote Ministè Enteryè a rekòmande pou pa gen rasanbleman ki gen anpil moun ki fèt. Legliz, nou te raple sa deja maten an, swivan rekòmandasyon Ministè Enteryè, yo estime gen yon ansanm aktivite ki rasanble moun. Moun sa yo ankò. Se tèlman moun yo ale nan swen entensif. Men grip la pa bay moun nan swen entensif konsa. E la li pi grav ke grip la. Grip la pa bay tout moun sa yo pou ale nan swen entensif. Kounye a aparèy yo vin okipe, sa fè yo gen lè oblije fè de chwa. Donk, pou moun yo mouri, an rezime, se moun, se sitou granmoun yo k mouri, timoun yo mwens mouri nan. Demen a 10 è. Men ap gen kanmenm yon lè, yon nòt denvitasyon k ap vin jwenn tout laprès. Mèsi.